Nou wè chak jou timoun yo ap soufri, pwofesè ap travay san salè, epi paran an chwazi ant manje oubyen voye pitit yo lekòl. Sistèm edikatif Ayiti a se yon sistèm ki kraze nèt. Yon sistèm ki kite timoun yo san espwa. E kote Leta neglije, kote koripsyon detwi 45 pousan nan lajan edikasyon an. Epi gen peyi Kanada, Lafrans, peyi sa yo pa inosan. Kote ke yo te kapab amelyore sitiyasyon an. Men elas. Nan emisyon sa a, nou pral pale tou de legliz katolik, depi nan kòd nwa ki te kreye yon mantalite kote priyè vin plis pase konesans. Se konsa nou dwe bati yon sosyete? Yon sosyete pa kapab bati sou manti, yon sosyete pa kapab bati sou yon edikasyon ki bafwe. Nou pa kapab konstwi yon sosyete kote ke timoun yo, yo meprize. Ebyen, jodi a nou pral antre fon pou n pale de sa. Ann mande pou ba nou edikasyon. Nan devlopman sijè jodi a, kote ke n ap zoume sou edikasyon peyi nou, sou edikasyon ann Ayiti. Devlopman emisyon an, l ap pati sou premye sijè sa a. Echèk sistèm edikatif la ann Ayiti. Nou pral gade plizyè pwen, irresponsablite Leta a, depandans sou èd etranje, lekòl prive yo ki domine, koripsyon ki genyen, epi efè sou kalite edikasyon y ap bay timoun yo. Epi, n ap touche tou wòl Kanada avèk Lafrans, li menm li pran nan edikasyon peyi nou. Pou echèk sistèm edikatif la, ann gade ki responsablite Leta genyen. Ann Ayiti, jan m te di l la, plis pase 70 pousan timoun pa jwenn yon edikasyon ki reponn avèk bezwen yo. Leta li menm, li plis depann sou èd etranje. Men 80 pousan lekòl yo se lekòl prive. E lajan edikasyon an, lè kòmsi ou jwenn yon èd yon lòt peyi, sa souvan disparèt. E rapò l'ONU, nou pral antre nan sa, bay yon chif estatistik pou montre kòman lajan kòmsi èd lekòl, li ale nan koripsyon. Zanmi m, frè m, se emisyon Zoom ki antre lakay ou. Se frè w, Bichara Fils-Aimé. N ap manyen yon sijè ki mennen Ayiti kote li ye jodi a la, nan twou san fon sa a. E gen plizyè moun ki gen responsablite ladan l e n ap kòmanse pa manyen Leta a. Jan mwen sot di l la, plis pase 70 pousan timoun nan yon sosyete pa kapab jwenn edikasyon ki reponn a bezwen yo. E rès 30 pousan an, se yon 30 pousan, 30 pousan li menm ki gen yon kategori yo, kòman m te kapab di sa, yo privilejye. Sa vle di majorite timoun yo pa gen aksè a yon fòmasyon ki kapab prepare yo pou lavni epi travay nan yon sosyete modèn. Sa ki fè sitiyasyon an li menm li vin pi mal. Lè kòmsi ou gen yon Leta ki depann sou èd etranje, ki konsekans sa genyen sou edikasyon lekòl ann Ayiti? Leta ann Ayiti, ou te kapab di tout sa ou bezwen, tout sa ou vle fè, se sou èd etranje. Etranje ki finanse tout bagay e menm edikasyon ann Ayiti. E malgre sa, anpil lajan sa yo pa janm rive al jwenn swa lekòl, anpil pwojè edikasyon tonbe adlo. Peyi k ap finanse swadizan, antre parantèz, Kanada, Lafrans, e menm Etazini, men souvan lajan sa yo pa fè wout yo te pwomèt la. E pi devan nou pral wè vrèman ki responsablite peyi sa yo gen nan bafwe edikasyon ann Ayiti, nan kraze lekòl ann Ayiti. Ann pran yon pwen ki vrèman ki enpòtan nan lekòl ann Ayiti. Nou gen lekòl leta, nou gen lekòl prive. Pou sistèm edikatif la, lekòl prive yo jwe yon gwo wòl tou nan kraze lekòl ann Ayiti. Ann di, ann Ayiti, 80 pousan lekòl yo se prive. Sa vle di, majorite lekòl yo pa anba kontwòl Leta dirèkteman. Majorite, 80 pousan. Ou ka eseye fè yon rechèch. Sitiyasyon sa a vin kòz ke kreye divizyon kote lekòl yo menm, yo privilejye moun ki gen lajan. Oke? Yon lekòl ki ta dwe garanti edikasyon de baz pou tout timoun, souvan neglije oswa manke resous esansyèl. Lè ke lekòl sa li menm li pa jwenn sipò. Lè lekòl prive yo egzije sèlman pou yo egzije yon sòm ki wo pou timoun ki gen lajan, sa vin agrave nan sosyete nou an sa ki rele inegalite sosyal. Tou sa paske lekòl prive yo menm se touye nan yon sans y ap touye yon seri de paran. Pa gen sibvansyon, pa gen èd. Liv yo n ap itilize yo, se pa bon bon pase sa. Nou fèk antre nan emisyon an, se Zoom. Kon w konnen li, chak jou n ap zoume sou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E jodi a, nou pral zoume sou edikasyon. E n ap mande Leta, n ap mande tout moun nèt, kore edikasyon paske edikasyon se kle. Edikasyon se kle. Se sèlman konsa n kapab soti Ayiti nan sa l ye a. Avan n ale pi pwofon, ann tande yon ti mizik. Edikasyon ann Ayiti se yon bagay ki frajil, se yon bagay ki difisil. Jan n t ap di l la, nou sot pran lekòl prive yo ki domine a 80 pousan, se lekòl prive. E majorite fwa, lekòl sa yo privilejye timoun ki plis gen lajan. Se vre ke m konprann direktè lekòl yo, mèt lekòl yo, yo ta anvi ofri timoun yo yon edikasyon de kalite. Ann pa bay tèt nou manti, ann Ayiti, pa gen edikasyon de kalite. Si yon jèn li pa t deside fini, li pa t deside fè efò, li pa t al prale okenn kote. M kwaze avèk jèn deja ki regrèt ke yo te al lekòl. Lè w imajine aprè yo di w fè sa, ou fè l. Tout sa yo mande nou ann Ayiti, nou fè l. Men aprè, kan w pral travay, yo mande w eksperyans de travay. Sa se vrèman yon bagay ki vin agrave ankò sistèm edikatif ann Ayiti a. Ann pale de koripsyon ke ONU di ki genyen nan lè ke genyen finansman pou edikasyon ann Ayiti. Rapò ONU an montre ke 45 pousan lajan edikasyon ale nan koripsyon. Sa vle di prèske mwatye nan resous ki ta dwe itilize pou amelyore enfrastrikti, salè pwofesè, epi materyèl didaktik, ak lòt bezwen esansyèl yo fin pèdi nan men fonksyonè ki pa onèt. E se sa nou pa manke ann Ayiti, de fonksyonè ki pa onèt. Koripsyon pa sèlman fè timoun yo pèdi opòtinite pou aprann, men li soulve yon kesyon sou transparans ak responsablite nan jesyon finans piblik lan. Ooh. Pwoblèm Ayiti tout kote. E si nou pa zoume a la baz, si nou pa zoume sou edikasyon, si nou pa zoume sou fòmasyon timoun yo, fòmasyon jèn yo, m garanti nou ke nou fenk ap kare nan pwoblèm paske bagay yo konplike. Ann touche yon pwen ki efè sou kalite edikasyon ann Ayiti. Lè kòmsi gen pwoblèm chomaj, pwoblèm lajan, lè lajan pou ale pou sibvansyone lekòl yo disparèt, sa vin fè kòmsi Leta li menm li pa kapab kreye bon lekòl avèk bon jan enfrastrikti. E lekòl sa yo vin deteryore. materyèl edikatif pou lekòl yo, alèkile se yon bagay ki trè ra. Epi pwofesè yo menm, liv y ap itilize se yon seri de liv ki obsolèt. Pa gen resiklaj ditou. Epi pwofesè yo, ase souvan, m p ap menm di ase souvan, yo pa resevwa salè ki kòrèk ditou. Sa lakoz sistèm kote timoun yo ap aprann resous ki pa ajou, kisa w vle? Sa ap mete yo nan pozisyon kote yo fèb, kote yo p ap kapab reponn, epi yo p ap konpetitif pou avni peyi a, ni pou peyi etranje. Nou jwenn sa. Kote ke pyès nou, diplòm nou, ke yo ba nou an Ayiti, li pa vo anyen nan lòt peyi. Ann kontinye zoume toujou sou konsekans sosyete a. Konsekans neglijans edikasyon, ki sa l kapab fè nan sosyete a? Lè timoun yo pa jwenn yon edikasyon ki solid, se yon avni ki rete ki limite. Yon sosyete ki pa envesti nan edikasyon, li pa envesti nan konesans jèn, ki sa ou panse ki pral rive? Ou pral fè fas avèk pwoblèm tankou chomaj, inegalite sosyal, e menm ogmantasyon nan krim ak vyolans. Si te gen plis lekòl pwofesyonèl, si edikasyon an li te ajou, li te o dyapazon, m garanti w, jounen jodi a nou pa t ap plenyen pou ti bebe ke kriminèl ap lage nan dife, se kanmenm tris. E sa a, li se yon pwoblèm edikasyon. Ke w vle l ou pa, pi gwo kriminèl yo konnen ou pa touye timoun avèk fanm nan lagè. So lè w rive nan yon dimansyon konsa, ou vin nan yon dimansyon ki vrèman demonyak. E nou p ap jije pèsonn, paske nou tout koupab nan sa n ap viv la. Swa lè nou aksepte ap bay manti nan kesyon edikasyon an, swa nou pa gen ankourajman, swa nou pa fokis sou fòmasyon edikatif timoun yo, swa tou nou pa leve vwa nou, jan m ap fè l la, pou nou di non, edikasyon sa pa bon. Mwen menm, se, èske m kapab di mwen edike? Wi, m kapab di m fòme tèt mwen. Sa vin pèmèt ke m gen yon espri kritik pou mwen di ke konsekans sou devlopman peyi a, vrèman, sa a, lè w pa bay timoun yo edikasyon, se yon zouti ki pèdi. Ou p ap wè potansyèl timoun yo. Li pa kapab libere potansyèl li si l pa edike. Men lè tou edikasyon vin tounen yon privilèj olye yon dwa nan yon sosyete, ki dezavantaj w ap jwenn? Sa fè peyi a pa ka avanse. Paske kote ke m ap di lekòl an Ayiti, li ta sipoze yon zouti. Men anpil moun pran l pou liks. Paske si l pa mete lekòl li, pitit li nan yon lekòl ki wo, ki chè, li p ap jwenn bon jan edikasyon. E nan lekòl ki swadizan lekòl ki mwen chè yo, ou jwenn ke Leta li menm, li pa gen sipò, paske se sa k fè w toujou jwenn pwofesè li menm ap fè manifestasyon. An rezime, iresponsabilite Leta a nan jere sistèm edikatif la an Ayiti se yon pwen ki vrèman kritik akoz echèk nou genyen kounye a la isi an 2025. Se paske Leta a pa t asire transparans nan tout sistèm edikatif la, ni nan finansman, ni lòt koripsyon ki pran depi nan rasin nan. Epi lè w vin gen yon sistèm edikatif ki depann sou lòt peyi, yon seri de peyi ki pa vle ke w avanse. Sistèm sa yo vin, yo antre nan peyi a san kontwòl, menm liv, yon seri de liv y ap ba nou, yo pa ajou e yo pa rakonte istwa nou. Ou gen yon edikasyon kote ke w ap fè timoun nan di mon drapeau, po, po, mon joli petit drapeau. Kòman mon joli petit drapeau a? Sa se yon pwoblèm, yon premye pwoblèm. Dezyèmman, nou fè yo di se Desalin ki la kreye. Non, men Desalin pa t janm te kreye yon drapo ble e wouj. Nou wè ki pwoblèm ki gen nan sa. N ap mande edikasyon pou timoun yo. Edikasyon pou timoun yo nan lang manman yo, nan lang papa yo. N ap mande pou ankouraje paran yo, nan sans ke eseye sibvansyone yo, paske bagay la difisil. Lè kòmsi, wè m fokis sou sa anpil, lè lekòl prive yo, yo domine e 80 pousan lekòl ki genyen se lekòl prive. E ti malere yo menm, kisa n ap fè avèk yo lè n konnen lekòl leta pa reponn pou yo? Kisa n ap fè avèk yo? M ta renmen konnen sa e poze tèt ou ti kesyon sa frè m. W ap swiv emisyon Zoom. N ap mande edikasyon nan lang manman nou. Edikasyon, bon jan edikasyon verite. E n ap touche plizyè pwen ki montre ke sistèm edikatif ann Ayiti a, li menm, li echwe. E la, nou pral pran, nou pral gade wòl Lafrans ak Kanada nan kesyon edikasyon peyi a. Se vre ke peyi sa yo finanse edikasyon ann Ayiti, men an reyalite, premyèman, anpil nan fon sa yo pa rive jwenn lekòl yo, e ki koz nou gen anpil pwofesè ki toujou ap fè manifestasyon grèv. Pwojè yo echwe. Anpil timoun toujou nan lari. E sa ki vin gang jodi a, anba yon sistèm ki pa sipòte yo. Fòk nou pa bliye tou ke gen anpil liv nou gen ann Ayiti nan edikasyon nou an, se nan peyi sa yo, yo soti, se peyi sa yo ki di men kòman pou n fè yo, men kòman pou n swiv yo, an Kanada, kon NS 1, NS 2, NS ceci, NS cela. Pa gen anyen kòmsi nou fè nan kesyon edikasyon an, m panse ki pa ta dwe rekalkile. Sitou, nou kite yon peyi ke nou te bat li pou vin ba nou edikasyon, pou vin fòme nou an fransè. Se paske tou gen yon pwoblèm edikasyon ki fè nou bliye kisa Jean-Jacques Dessalines te di lè nou wè fransè yo. E konsènan moun sa yo, kisa nou ta sipoze fè lè y ap pale de fransè bò kote nou? Lè y ap pale de ras sa a, de barbar sa yo. Donk, kon sistèm sa a li menm li ta chanje, m panse ke n ap vrèman gen yon edikasyon ki o tòp. N ap vrèman gen Ayiti ke n bezwen an, paske nan mank transparans ki gen nan voye lajan ou fè lajan, nan kreye liv, nan bafwe mantalite nou, nan ba nou edikasyon pou n pa t janm rekonèt kiyès nou ye, pou n pa t janm ka leve tèt nou wo, pou n kapab toujou rete medyòk. Jiskaprezan, y ap gade nou nan je. Men ki enpak tout sa yo fè sou timoun nou yo ki pa al lekòl? Lè ke oubyen timoun nan al lekòl, li pa jwenn pwofesè. Kisa sa lakoz lè l pa jwenn materyèl pou l travay? Lè pwofesè a li menm li pa gen yon salè ki kòrèk, malgre ke li gen tout ankourajman l. So, sa mennen timoun yo nan yon sistèm ki pa ba yo opòtinite dirèk. Yo pa ka aprann byen. Yo resevwa yon edikasyon blogodo, yon edikasyon degrenn goch. Yo pa resevwa edikasyon ki ta dwe prepare yo pou yon lavni modèn, epi prepare yo pou peyi etranje. Non. Nou konstwi timoun yo jodi a la pou yo tounen gang. Men nou bezwen pou nou konstwi timoun yo pou yo gen avni miyò demen. Timoun yo, yo se lavi, yo se libète. Nou inyore drapo n, paske nou inyore kiyès nou ye kòm Ayisyen, e sa se edikasyon n ki lakoz. N ap chante mon drapeau popo, mon joli petit drapeau. Teknikman, nou pa ta sipoze ansenye timoun yo depi nan di sa pou y ap minimize drapo yo, fòk nou aprann timoun yo gen sans patriyotik lakay yo. M si ke antanke paran kounye a, m p ap janm kite pitit mwen chante yon chante konsa. E byen bonè m ap aprann li nwa e wouj kòm drapo ofisyèl li. Ann ale nan lòt sistèm ki ba nou pwoblèm nan echèk edikasyon ann Ayiti. La a, n ap pran legliz katolik avèk eritaj kolonyal yo. Legliz katolik pa inosan nan detwi edikasyon ann Ayiti. E mwen menm, mwen fòme nan tout lekòl, nan gwo lekòl kongreganis yo. Jan mwen di nou an, mwen te byen fòme, gras a Dye, yo pa t gen tan jete kle pou te sele mantal mwen. E mwen te vin konprann ke moun sa yo, si w gad nan lekòl yo, yo koz ke nou menm nou rayi vodou, moun ki ayisyen yo. Yo koz ke nou rayi kilti nou. Yo koz ke nou rayi tout sa nou ye. Wi, legliz katolik depi nan tan lontan, depi nan kòd nwa, legliz la te pran fòm Lafrans pou yo te kolonize mantal nou. Legliz la te bay tèt li wòl pou l fòme lespri ak mantalite pèp ayisyen an. Yo sèvi ak relijyon kòm zouti pou kenbe pèp la anba kontwòl yo, kote lapriyè te vin ranplase konesans legliz katolik. Nan sistèm sa a, moun yo aprann katechis nan lekòl katolik yo, men yo pa aprann yo anyen sou rit vodou a. Ditou pa! Ou pa ka fè bagay konsa. E si w pa, si w nan lekòl katolik, ou pa enskri nan katechis, m ka garanti w moun ki pase nan lekòl katolik yo, ou gen dwa pa menm pase klas la menm. Tèlman moun sa yo frajil. Yo aprann nou pou nou aksepte yon seri de bagay san poze kesyon. Yo aprann nou aksepte tout sòt de bagay ki dwe fèt. Olye pou nou ta chache konprann, olye pou nou ta kapab gen espri kritik e pou nou kapab aprann analize epi devlope panse kritik nou. Non. Yo fè n pale franse depi nan yon seri de bagay ki rele FIC, les Frères de l'Instruction Chrétienne. Les Frères de l'Instruction Chrétienne. Tande, moun sa yo ki te rele les Frères de l'Instruction Chrétienne nan, se yo menm ki fòme liv sa yo. E se yo menm menm ankò ki mete chenn mantal la nan nou, nan tèt nou, pou n te fè 40 an pou n pa t pale de Jean-Jacques Dessalines. Nan konbyen liv oubyen nan lekòl katolik ou wè y ap pale de vodou? Non. Poze tèt ou kesyon sa a. Konbyen fwa yo aprann nou pou n jete dlo pou n limen yon balèn? Legliz katolik. Legliz sa te enstale yon fason kote ke lafwa te pi enpòtan ke reyalite. Timoun yo te aprann kote ke se lapriyè pou fè seremoni san yo pa jwenn edikasyon solid sou syans, sou literati, oswa sou teknik ki modèn. Kisa sa fè lè konsa? Lè nou se yon pèp, yo aksepte nou laobeyisans. Sa fè pèp la rete nan yon eta kote li pa ka konbat inegalite ak enjistis ki egziste. E sosyete a li menm l ap fin deprave. Epi, tout sa yo di nou se je vous salue, amen. Nou rete bloke. Yo bloke yon sistèm. Yo kenbe nou nan pou n toujou rete soumèt, san kapasite pou chanje bagay yo. Ou pa ta kapab oze nan legliz katolik pou te lekòl nan yon lekòl katolik pou kòmanse fè komès. Ditou pa. Legliz katolik pa aprann nou sa. Lekòl katolik yo pa aprann nou sa. Yo pa aprann nou envestisman. Yo pa aprann nou fè biznis. Yo aprann nou di wi, amèn. Se pa sèlman sa yo fè non. Men se jis ke fò nou pran tout bagay yo. Fò n zoume sou tout bagay yo pou n konprann kote nou vle ale. Eritaj kolonyal la, li konplete sistèm sa a, li konplete apati de legliz sa yo, moun sa yo ki bafwe edikasyon nou. Peryòd kolonyal la, li gen dwa pa la, men li toujou la sou yon lòt estil, sou yon lòt sistèm, kote ke pouvwa toujou rete nan men kèk moun. Edikasyon sèvi pou devlope yon peyi, men yo menm yo sèvi avèk li pou fòme yon mantalite pou kenbe nou nan esklavaj, pou kapab toujou souse nou, pou n pa janm anyen, pou n pa janm kwè nan tèt nou. Men aprè anpil efò ke nou fè, aprè anpil efò ke jèn yo fè pou yo fini lekòl, yo toujou pa ka leve tèt yo, paske yo pa jwenn konesans ki nesesè pou devlope, pou inove, e ki kapab egzije yo avanse. E le pire, lekòl sa yo fòme nou pou nou aksepte nenpòt sa yo ba nou an, epi nou pa kapab egzije anyen. Se pa posib. Si pa gen chanjman nan sistèm edikatif la, Si pa gen chanjman pou nou leve vwa nou, pou nou di sistèm sa li pa ka kontinye, fòk li fèmen pòt li, paske li fèmen pòt devlopman an nan peyi a. Si nou pa kapab rete kanpe pou nou di non, nou vle lekòl yo pa kreye yon sistèm inegalite sosyal. Si ke m pa lekòl nan kolèj dyosezyen Sen Pol, m pa kapab jwenn tèl pwofesè. Si mwen lekòl nan lise, e pwofesè a p ap vini, oubyen si mwen lekòl nan lise Nicolas Geffrard, m pa dwe, elèv CEC p ap pale avè m. C'est quoi l'histoire? Yo fòme nou depi la nan ipokrizi, yo fòme nou depi la, yo chita ap di nou l'union fait la force, 1, ki pa deviz peyi nou, deviz peyi nou se libète ou lanmò, se libète ou lanmò si w vle peyi a libere. Ki jan dedikasyon sa ye lè w fòme yon timoun kote ke ou tou kreye yon konplèks lakay li? Elèv kay mè p ap pale avèk elèv ki nan lise des jeunes filles a yon epòk Gonayiv. Ebyen, sa yo, paran yo, elèv lekòl yo, si pa gen jan de chanjman sa yo, m garanti nou, nou p ap janm kapab avanse. Peyi a ap toujou rete kote li a, n ap toujou rete plenyen. Si kote gen inegalite a vin pi rèd, se nan edikasyon nou ta sipoze chanje sa pou n fè rechèch, pou n chache verite a. E se la tou n ap kapab kraze chenn sa yo te mete nan tèt nou an, chenn sa ke mwen kase a. E ou kapab fè l tou, konprann pou konprann. Nou dwe leve, nou dwe etidye sistèm nan, epi revandike dwa nou. Edikasyon se yon zam pou libere tèt nou. Edikasyon se yon zam pou libere Ayiti. Se yon zam pou libere timoun yo e pou fè yo konprann kiyès ou ye. Nou dwe chache konnen, nou dwe poze kesyon epi aprann pou nou panse pou kont nou, san ke moun pa gide nou. Si, etanke jèn, etanke paran, etanke pwofesè oubyen direktè, nou pa eseye chanje mantalite nou, nou pa eseye chanje fason n ap fòme timoun yo, mantalite sa ki enstale depi lontan nan sosyete a e ki ap kontinye jiskaprezan, ki vin ba nou sistèm sa la, inegalite, eksperyans, gang, banditis, tout sa n gen la jodi a, se pou nou sèvi avèk yon lòt opòtinite, yon lòt sistèm ki kapab amelyore pou edikasyon an, pou konstwi yon avni kote konesans ak libète se prensip pou gide nou. W ap swiv Zoom. Emisyon sa a li fèt chak lendi rive 4 è sou Radio Zoom 94.7. Lekòl se yon gwo koze, lekòl se bèl bagay. Nou pral pran yon poz mizikal pandan w ap medite pou konprann ke chak moun dwe reyaji. Si w se yon pwofesè, ou gen wòl pa w pou fè. Se yon apèl a tout moun ki kwè nan chanjman pou n leve epi pou n pran konesans epi fè sa ki dwat pou libere lespri nou, pou libere panse nou, libere timoun yo. Paske se sèlman lè nou chwazi edikasyon nou ka kase tout chenn sa yo. N ap jwenn sosyete kote edikasyon an vrèman bati yon avni byen briyan pou tout pitit li, pou tout pitit Ayiti. Wi, wi nou vle yon chanjman, nou vle chanjman pou edikasyon nan peyi nou, nou vle yon chanjman pou timoun yo, nou vle yon chanjman pou sistèm edikatif sa ki vrèman mete peyi a kote li a. E chak moun ap eseye bay yon lòt moun responsablite san pran responsablite pa yo. Ann tande avèk mwen, tande m pou m rakonte w yon pawòl yon pwofesè te di m byen avan ke m vin nan emisyon an. Li pa touche depi 6 mwa, men l kontinye anseye paske l kwè nan timoun. Èske w konprann? Li pa touche kòb li. Yo pa peye l. Men l kontinye al fè lekòl paske l kwè nan timoun. Men èske Leta, èske moun ki responsab pou kore pwofesè yo konprann reyalite sa a lakay pwofesè yo? Tou kòm yon manman, yon dam Raboto, ki di ke li te oblije voye pitit li al vann nan mache paske li pa gen lajan pou l peye frè lekòl la. avèk liv. Li oblije voye timoun nan nan mache a, si nou konprann tout reyalite sa yo. Men timoun yo, mezanmi, timoun yo se avni peyi a. Ann gade defi paran yo, defi pwofesè yo, epi defi timoun yo. Ann gade sa. Defi paran yo, defi pwofesè yo, epi defi timoun yo. Lè w gade sitiyasyon kòmsi Ayiti ap viv nan sistèm edikasyon an, se pa yon bagay ki sèlman estatistik. Li ale dirèkteman tou sou lavi moun. An Ayiti nou gen yon edikasyon kote ke yo pa valorize timoun yo. Èske se pa sa ki koz tou? Yo konnen se timoun yo ki avni men se yo nou neglije. Sa tris, lè nou gade chif yo, nou wè kantite timoun ki pa ka jwenn edikasyon, ki pa kapab devlope tèt yo. Kantite paran, kantite pwofesè k ap travay san salè, kantite lekòl ki neglije. Timoun yo se avni peyi a, ok. Timoun yo se moun. Se pou sa mwen di nou, dèyè chak dega, chak pwoblèm ki genyen nan lavi a, nan lekòl, dèyè chak grenn chif estatistik k ap di men ki kantite pwofesè ki pa ka touche oubyen koripsyon ki genyen nan sistèm edikatif lan, dèyè chak chif sa yo gen yon timoun k ap soufri. Gen yon pwofesè k ap lite chak jou, gen yon fanmi k ap fè fas ak lamizè, gen yon fanmi k ap lite paske dezespwa fin anpare yo. Chak pousantaj, chak nimewo pa sèlman yon estatistik. Se yon reyalite. Chak pwen m touche se yon reyalite ki montre kòman rèv edikasyon timoun yo kraze. Li montre ki kalite limit yo mete nan potansyèl avni peyi a epi ki li kite yon mak, yon mak ki vrèman yon sikatris ki pwofon nan lavi chak moun ki afekte epi ki kwè nan edikasyon. Lavi timoun, lavi moun plis pase anpil bagay. Li plis pase chif ke swa leta ap di sou kesyon lekòl. Sa ki ap bay sans se yon bon edikasyon kreyòl. Sa k ap bay sans se aksyon nou tout nan sistèm edikasyon an, paske li echwe. Li pa sèlman detwi yon jenerasyon, li kraze avni tout peyi a. Nou pa kapab di ke nou pa santi ki kalite dega. E de jou an jou, n ap wè ke lekòl yo menm yo ap deteryore. Ou santi sa menm si yon moun ou pa al lekòl, ou santi ke w ap di kèt, mwen menm lè m te lekòl, e pa konsa m te konn abiye. Lè m te lekòl, m pa t konn fè dis, lè m te lekòl, m pa t konn fè dat. Se paske gen yon neglijans total ki fèt nan lekòl. E chak timoun ki pa ka jwenn opòtinite sa a pou l aprann, chak pwofesè ki soufri fè yon apèl pou chanjman. Li lè pou nou pran swen nou. Li lè pou nou leve epi travay ansanm pou nou konstwi yon sistèm edikatif ki ka vrèman sèvi pèp ayisyen an. Se yon lit pou libere potansyèl, pou bati espwa, epi ofri yon demen miyò pou tout moun, pou tout timoun. Li enpòtan. Lekòl se avni peyi a. Pa chita tann timoun yo, jèn yo, paske edikasyon, edikasyon se kle, pa chita tann anyen. Paran yo, gen paran ki demisyone paske yo pa kapab peye frè lekòl. N'en parlez pas, moi, m pase pa la. Men m pa demisyone. Se pou sa m ap mande nou pran kouraj. Gen anpil paran ki pa wè lekòl kòm yon dwa. Yo wè lekòl tankou yon chay ki depase kapasite yo. Ann Ayiti, n ap viv sa la. Gen anpil paran ki santi yo kraze anba chay frè lekòl la sèlman, wi. Nan anpil fanmi, lekòl pa parèt kòm yon dwa. Nan anpil fanmi, lekòl pa parèt kòm yon dwa, men pito tankou yon chay ki depase kapasite ekonomik paran yo. Lè sa rive, kisa k ap rive? Demen, timoun sa a, l ap vin tounen yon gwo pwoblèm pou peyi a, pou sosyete a. Paran an, li vin oblije chwazi ant bay swa manje, fanmi an manje, oswa voye timoun nan lekòl. Lè frè lekòl yo vin parèt twò gwo, twò wo pou yo, e yo anvi bay timoun yo yon edikasyon ki nòmal, sa pouse yo souvan oblije abandone chwa edikasyon an oubyen lekòl pou pitit yo. Sa lakòz tou doulè grandi nan sosyete a. Li senp. Kote timoun pa jwenn opòtinite pou l avanse, epi paran yo santi yo pa kapab fòse peye kalite pri sa a, enben yo oblije aksepte reyalite ki fè kè yo mal. Men sou pwen sa a, n ap mande tout paran, pa dekouraje. Sitiyasyon an difisil, men pa dekouraje. Lè anpil paran rive pa kapab peye frè lekòl, se yon jenerasyon ki ap rete dèyè, k ap manke konesans. Lè anpil paran pa kapab peye lekòl, se opòtinite pou devlope potansyèl pitit yo ki pèdi. Sa kreye yon sik povrete nan sistèm nou, lakay nou, nan mank edikasyon. Sa diminye kapasite pou nou jwenn yon sosyete ki avanse. Epi li senp pou nou vin jwenn yon sosyete tou ki chaje avèk gang. Timoun yo. Timoun sa yo ki ta dwe vin avni peyi a pa jwenn chans pou devlope ladrès ak kreyativite lakay yo. Rezilta se yon sosyete ki bloke nan disrespect. Pa gen moun ki respekte moun ankò. Timoun pa respekte granmoun ankò. Tout bagay yo ale. Tradisyon fin ale. Chak fanmi, chak kominote santi konesans yon sistèm ki pa aksesib pou yo. Nou pa dwe dekouraje pwofesè yo. Pwofesè k ap travay san salè, k ap travay nan klas ak liv ki ekspire, san okenn sipò Leta, san okenn sipò direktè. Dèfwa pwofesè a soti lwen pou l al fè lekòl la, ou wè ti pye yo, mezanmi. Pwofesè yo pito edikasyon nan peyi a, nou kapab santi sa. Pwofesè yo, mezanmi, yo se poto mitan peyi a. Yo se papa nou. Yo mete tout kè yo, tout pasyon yo nan ansenye timoun nou. Menm lè kondisyon yo deplorab, menm lè anpil pwofesè ap travay nan klas, jan m di nou an, yo, sa, swa pa gen liv, swa liv yo chire, swa liv yo ekspire, materyèl ansèyman yo ra, epi salè yo menm, ou konn sa, si w se pwofesè ann Ayiti, nou pa bezwen di jan sa difisil. Men kanmenm, yo kontinye ap travay paske yo gen anpil devouman, paske yo kwè edikasyon se sèl kle pou chanjman lavni Ayiti. Menm lè yo santi yo bliye yo nan sistèm edikatif ann Ayiti a, chak jou yo leve, yo abiye yo, chak lè gen lekòl, fòk yo leve pou y al fè kou. Men Leta bliye yo. Yo toujou ap bay plis pase sa yo espere jwenn. Pwofesè yo, pa dekouraje. Pwofesè yo konnen konesans se limyè k ap klere chemen jenerasyon k ap vini an. E se pou sa mwen ap desann mwen byen ba pou mwen salye chak pwofesè ki te pèmèt ke jodi a Bichara Fils-Aimé li kapab pale nan non nou pou mwen kontinye liy nan e mande jèn yo, mande paran yo pa dekouraje pou yo pran liy edikasyon an. Lekòl yo chè, bagay yo difisil, men pa dekouraje, sa fè mal anpil pou wè yon pwofesè yè yo jan y ap soufri, san okenn sipò. Lè yo pa touche salè yo, yo gen madanm, yo gen pitit. Dèfwa gen pwofesè l al fè lekòl, men y ap voye pitit pa l la tounen lakay. Yo oblije kontinye fè ansèyman nan yon anviwònman kote resous yo fin ekspire. Yo pa ka touche soulye nan pye yo fin kraze. Sa pa sèlman mete pozisyon yo difisil, men li kite yon mak sou nou tout ki nan sosyete a. E se pa sèlman mete yon mak nan sosyete a. Lè yon pwofesè santi li abandone, li pèdi kapasite pou l ankouraje timoun yo. Li fè fas avèk yon sistèm ki pa rekonèt valè l avèk efò l ap fè. Nou dwe leve vwa nou. Nou dwe mande jistis e chèche yon solisyon pou sipòte pwofesè yo. Paske yo menm, yo menm k ap prepare avni peyi a, si nou pa okipe pwofesè nou yo, tout jenerasyon an nèt ap fin soufri e nou p ap ka di yo anyen. E lavi ap kontinye nan yon sik inegalite ak dezespwa. Mezanmi, bat bravo pou tout ansenyan nou yo, nan fon kè w. Bat bravo pou li paske tout pwofesè Ayiti nou yo, ke l fi ke l gason, yo se ewo. E yo konnen dwa yo. Yo ba nou lanmou. Bat bravo pou pwofesè yo pa dekouraje. Kouraj, fòs avèk tout pwofesè. Se emisyon Zoom, se Bichara Fils-Aimé. E n ap ankouraje chak direktè, chak moun ki konn yon pwofesè, ba li fòs ak kouraj paske pwofesè yo se lidè. Yo se premye lidè peyi a, yo se premye lidè ki kapab delivre Ayiti, yo se premye lidè ki kapab ede timoun nou yo. Pou tout ansenyan ki konnen yo se lidè, yo se fòs pèp la. Mizik sa se pou nou. Mèsi tout pwofesè ki kontribye nan avni peyi sa. Mèsi pou chak lekòl ki konnen ke sistèm nan gen yon pwoblèm. Mèsi pou ou menm ki ap bay fòmasyon gratis. Mèsi pou ou menm ki ap fòme jèn. Paske nou se ewo. Ban m fè yon ti pale avèk jèn nou yo, avèk timoun yo nan peyi a ki vrèman renmen lekòl, men reyalite a di yon lòt bagay pou yo. M te timoun tou, m te pase pa la. Lè ou pa jwenn ase manje chak jou pou al lekòl, lè ou oblije kouri dèyè lajan pou peye transpò oswa ofri tèt ou yon lòt bagay oubyen lòt frè, lè rèv ou ap kraze vit, men sonje, sa pa kapab defini sitiyasyon ou. Chak jou lè ou leve, ou gen chans pou chanje lavi w. Menm si difikilte yo, yo pi enòm pase sa. Ou se avni peyi a, ou gen kapasite pou aprann e pou devlope e pou bati yon avni miyò, m vle w konprann sa jèn. Pa kite grangou oswa mank mwayen fèmen pòt ou, fèmen pòt konesans ou. Se nan aprann ak efò pou rekòlte epi ranfòse tèt ou, aprann yon metye e kite yon mak pozitif. Lekòl, edikasyon, se kle. Pou chak jèn yo ba yon zam pou goumen kont frè ou. La pwochèn fwa ou pote zam nan pou ou di zam pa w se edikasyon. Edikasyon se kle jèn yo, edikasyon se kle. Sispann bay jèn yo zam pou yo kraze tèt frè yo, se sa y ap di nan mizik lan. Ofri yo lekòl. Lè w konnen edikasyon se kle frè m, sè m, lè w konnen sa m ap di w pa dekouraje paske edikasyon se yon zam ki kapab louvri pòt tout sòt dopòtinite pou ou. Chak liv ou li, chak kou ou swiv se yon grenn fòs pou w grandi anndan sosyete a. Menm lè lavi a sanble difisil pou ou, frè m, sonje ke ou gen kouraj ak kapasite. Sonje ke w ap tande m la, w ap respire ankò. Epi ou kapab grandi. Grandi avèk fòs. Menm lè lavi a difisil, ou gen kapasite pou kreye chanjman w. Pa kite pyès defi kraze rèv ou. Pa kite kenn moun bafwe w, pa kite kenn moun devye w. Men, fòme tèt ou pou vin pi rezistan. Aprann yon metye. Chache aprann yon metye. Pran tout opòtinite pou devlope ladrès ou. Epi fè sa avèk pasyon, avèk lanmou. Avni an se pou moun ki kwè nan edikasyon. Avni se pou moun ki pa fèmen pòt baryè konesans epi ki avanse. Se pou ou menm, frè m, ki gen kè kontan pou aprann, mete tout efò pou bati yon demen miyò. Nan mitan tout dezolasyon pwoblèm peyi a nan edikasyon, li stil rete yon kle. Se pa yon zam pou tiye frè w, men se yon zam ki kapab mete limyè. Edikasyon li se espwa Ayiti demen. Zanmi m, menm si w pa ka manje, menm si batay la di, paran, frè m, pwofesè, pa lage batay la. Nou tout vle Ayiti chanje, men pou nou leve, pou n kreye yon chanjman, edikasyon se kle liberasyon an, se avni timoun yo. Ou menm ki renmen emisyon Zoom, ki ap tande la ki ta renmen sipòte yon timoun, ou kapab pase nan Radio Zoom, paske byento Radio Zoom pral pèmèt ke edikasyon li menm li pran yon lòt dimansyon nan peyi a. N ap vini, n ap zoume sou sa ki pi enpòtan, n ap zoume edikasyon gratis. Pou n pote ankadreman pou timoun yo, mwen menm pèsonèlman, Bichara Fils-Aimé, animatè emisyon sa, m ap pote kontribisyon pa m a jenès peyi a. Nan domèn konpetans mwen konnen m kapab ede w si w anvi aprann fotografi, graphic design oubyen montaj videyo Adobe Premiere Pro, kontakte m sou 33 35 19 19. 33 35 19 19, kontakte m. Apati de 2500 goud, depi w anvi aprann montaj videyo, kontakte m. 33 35 19 19. Disi 5 jou, w ap deja kapab kreye yon videyo. Nou dwe genyen lekòl gratis e nou pral genyen lekòl gratis. E Radio Zoom ap planifye sa. N ap vini avèk sa pou n ede sistèm edikatif peyi nou. Chak moun ki patisipe, chak pwofesè, chak paran, nou se yon baton nan konstriksyon avni peyi a. Nou dwe felisite moun ki batay chak jou, malgre bagay yo difisil, k ap ede yon jèn pou l avanse, sitou nan lekòl, moun k ap peye lekòl. Mwen felisite w, mwen ankouraje w chak fwa w voye yon jèn lekòl, chak fwa w ede yon timoun aprann yon bagay. E mes jeunes, mes frères, mes sœurs, si nou vle aprann montaj videyo, fotografi ou graphic design, mwen di nou sa. Apati de 2500 goud sèlman, kontakte m sou 33 35 19 19. Se konsa mwen menm m ap pote kontribisyon pa m nan edikasyon peyi a. Paske chak jèn nou yo, yo dwe gen yon metye nan men yo. Nou dwe pran konsyans epi pote kontribisyon pa nou, menm jan mwen, mwen pote l, menm jan Radio Zoom pote l atravè emisyon Zoom. Chak ti aksyon konte. Chak ti don ap konte, chak sipò ka sove yon lavi. Ann met ansanm pou edikasyon peyi nou. E ann pran angajman pou fè edikasyon Ayiti tounen sa li ye a. Dabò, fòk nou kòmanse pa fòme timoun yo an kreyòl. Fòk nou pa kòmanse pa mete edikasyon o premye ran. Edikasyon an gen pwoblèm, se vre, men nou p ap bay vag. Zanmi m yo, nou tande verite a e n konprann verite a. Li pa bèl, men li reyèl. Sistèm edikatif Ayiti a, li kraze. Li gen anpil blesi. Lajan edikasyon nou disparèt, peyi etranje yo menm yo, yo ba nou edikasyon, menòt pou menote mantal nou. Pandan tout tan sa a, timoun yo menm ap chita sou ban lekòl ak vant vid. Pwofesè yo ap travay san salè epi jèn nou yo menm ap gade avni yo k ap evapore tankou lafimen nan lafimen. M vle konnen ke nou se yon pèp ki gen entelijans, nou gen kapasite pou kreye, pou inove, e ke nou dwe leve tèt nou. Nou bloke nan sistèm edikatif sa a. Fòk nou di non. Fòk nou di non avèk sistèm edikasyon legliz katolik ap ba nou, paske fòk nou rann kont pou nou montre depi nan tan lontan, depi nan kòd nwa, yo te mete yon chenn ki pa fèt ak fè, menm pa. Chenn sa a, li fèt avèk yon mantalite fewòs. Yo di nou priye, men yo pa di nou pou nou li. Yo di nou kwè, men yo pa montre nou pou nou konprann. Sa vle di yo te vle yon pèp ki pou toujou ap obeyi, yon pèp ki pa panse. Yo te vle pou nou toujou rete ajenou, san nou pa janm leve kanpe, ebyen nou di non. Nou se Ayisyen. Yo te vle fè n kwè ke edikasyon se yon privilèj pou kèk moun, olye li ta yon dwa pou chak grenn pitit Ayisyen. Men se sa Jean-Jacques Dessalines te vle, e se la pou n tounen. An palan de chanje sistèm, fò n chanje tout bagay nèt. Men nou di non, tout bagay pa pèdi. Wi, sistèm nan malad, men li pa mouri paske nou sòm an vi ankò. Pèp ayisyen se yon pèp ki vanyan, yon pèp ki ka leve yon bon maten epi goumen malgre gen anpil baryè yo mete sou chimen nou. Si nou vle pran yon lòt Ayiti, jèn frè m, sè m, fòk nou soti, bati. Bati yon avni sou konesans, sou edikasyon, sou panse kritik. Edikasyon se lespwa demen. Edikasyon se lavni timoun yo. Jèn ki kenbe zam yo, m pa jije nou. Si nou jwenn yon lekòl pwofesyonèl, m sèten ke nou prale. Jodi a mwen vle pale avèk chak paran tou ki santi yo dekouraje paske voye pitit lekòl la vin tounen yon chay. Kenbe lekòl la se yon chay, se yon gwo fado. Men, paran, lekòl pa yon chay. Lekòl se pa yon fado. Lekòl pa yon liks kon lekòl prive yo ta vle fè nou kwè l. Lekòl se sèl kle ki ka louvri pòt libète pou nou, pou pitit nou, pou jenerasyon k ap vini yo. Jodi a mwen vle pale avèk chak grenn jèn ki renmen lekòl tou men dèfwa yo pa ka manje yo oblije kite lekòl al chache manje a. Yo oblije kite lekòl al chache travay. Je veux vous dire mes frères, pa dekouraje, lavi ap mete w anba presyon, men si w kenbe, si w aprann yon metye, si w devlope tèt ou, ou ka kraze tout chenn sa yo. Ou ka deside avni w kounya. Paske ou dwe panse pou ou dwe panse pou tèt ou. Pa kite pwoblèm yo defini avni w. Yo pa kapab defini sa. Jodi a tou mwen vle pale avèk chak grenn pwofesè ki rete fidèl nan misyon yo. Nou se poto mitan nasyon an. Nou rekonèt sakrifis nou yo. Se pa Leta. Se pa peyi etranje a ki blo nou. Men se tout moun nèt, se tout yon sistèm ki pa kwè nan efò nou. Pa sispann anseye, se sa m vle di nou. Paske chak ti konesans nou mete nan tèt yon timoun, se yon lanp ki limen nan fènwa pou Ayiti demen an. Edikasyon se yon gwo zouti. Se zam ki pi pwisan nou gen. Guys, se li ki ka deside si n ap rete la a kòm yon pèp k ap soumèt a chak fwa. Se li k ap pèmèt ke nou leve tèt nou. Se li k ap deside si Ayiti ap toujou anba kòd, si l ap toujou anba lòd, si lekòl ap toujou anba kòd nwa, anba legliz katolik pou ap bafwe nou, pou ap anchene mantal nou. Se edikasyon paske si n vle kanpe, fò n libere tèt nou. Fòk nou priyorize edikasyon ann Ayiti. Si nou pa fè sa, lòt nasyon ap toujou jwe avèk nou. Nou p ap jwenn, nou p ap janm rejwenn diyite n kòm pèp. Men lè nou konn valè Ayiti, lè nou konn valè edikasyon, sa ap pèmèt ke nou voye Ayiti pi wo paske se nou menm ki Ayiti, se nou menm ki avni nou. Si nou pa goumen pou edikasyon, nou pèdi batay la. Ann leve kanpe, ann mete tèt ansanm, Ann goumen pou mete edikasyon o premye ran. Paske se pa yon liks li ye, men se yon zouti kòm fondasyon yon peyi ki vle avanse. W ap swiv emisyon Zoom avèk Bichara Fils-Aimé. Frè pa w. Kon konnen l chak jou se yon tèm e nou t ap zoume sou edikasyon. Se yon bagay ki laj, men nou touche pwen ke n kapab touche ase. Paske edikasyon li menm, li se yon kansè nan peyi a. E chak timoun kapab pote yon avni miyò pou demen. Paske timoun yo pa merite sa n ap ofri yo a la. Paske Ayiti pa merite sa. E chak moun ta sipoze poze yon aksyon. Sipòte inisyativ lekòl gratis ki gen pou fèt. Sipòte timoun nan zòn ou ki pa gen lekòl paske chak moun gen valè yo, chak moun merite edikasyon, chak moun merite pou li avanse. Ann angaje tèt nou pou n fè transparans, pou n fè yon edikasyon ki onèt kote ke nou p ap bay timoun yo manti. Ann leve vwa n pou n mande mouche Leta kont sou kesyon sistèm edikatif nou. Paske èske ou vle timoun ou ap leve nan manti, nan edikasyon kote ke anyen pa vo anyen? W ap swiv emisyon Zoom, ou sou antèn Radyo Zoom 94.7 FM Stereo. Nou t ap pale de edikasyon peyi nou, tou kòm ou konnen, chak jou, chak mèkredi, n ap pale de edikasyon. Si ou menm edikasyon an li pwoblèm peyi a li frape w, m ap mande w tou pa dekouraje. Bagay yo anpil, pa bliye, chak timoun, chak paran, chak pwofesè, nou se yon batayè. Nou se yon grenn sòlda pou avni peyi a. E chak grenn sòlda sa yo, se yo k ap bati Ayiti a pi fò. E nou menm lòt moun k ap aplodi mechanste nan peyi a. M garanti nou, nou bay moun sa yo anpil dekourajman. M ap mande nou, nou tout k ap koute la, pran aksyon. Fè pati yon mouvman ki kapab sipòte edikasyon nan peyi a. Epi pataje mesaj sa, pataje enfòmasyon sa, e fè konnen ke si yon moun ou anvi aprann montaj videyo, mwen la pou m ede w. Graphic design, mwen la pou m ede w. Emisyon Zoom. Ann fè sa ansanm, paske edikasyon se yon zam, se yon zouti pou libète. Ok? Bay timoun yo chans pou yo aprann. Ba yo edikasyon nan lang manman yo, nan lang kreyòl. Twòp liv ekri an fransè, epi lè yo rive lakay yo se kreyòl. Nou ba yo twòp manti. Ba yo verite. Pa di mon drapeau popo, mon joli petit drapeau. Kòman joli petit drapeau a? Pa aprann timoun yo minimize drapo depi sa. Pa fè sa. Direktè lekòl, kòmanse chanje sa. Desalin pa t kreye yon drapo ble e wouj, se te nwa e wouj. Pa bay timoun yo manti. Kòmanse la. Bay verite a. Nou bezwen lanmou. Ban m edikasyon nan lang manman mwen. Ba nou edikasyon nan lang manman nou. N ap zoume sou sa ki enpòtan. E nou t ap zoume sou edikasyon. Jodi a se mèkredi, li fè egzakteman 6 è 33 minit sou antèn radyo Zoom e n ap avanse pratikman nan fen emisyon Zoom. Nou t ap zoume sou edikasyon. Nou poko ouvè antèn nan paske kesyon sa yo, se pa de kesyon pou nou debat nan radyo, men se de bagay pou nou poze aksyon, se pou sa. Mwen ap rele nou, chak moun ki renmen edikasyon, chak paran, chak timoun ki renmen edikasyon, leve. Chak jèn ki renmen edikasyon, leve batay. Epi fè sa ki dwat pou timoun yo, paran yo, pwofesè yo. Nou renmen yo, fè sa ki dwat pou yo. Pa ba yo manti. Direktè lekòl yo, kontwole kòman n ap jere lekòl yo. Gen anpil timoun, mezanmi, yo pa gen kote pou y al nan, pou yo fè bezwen lekòl yo non. Pa gen okenn sistèm k ap siveye anyen non. Gras, fè timoun yo gras. Timoun yo se avni peyi a. Se ansanm, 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 lè nou mete men ansanm n ap ka kraze chenn echèk sa a ke Lafrans, Kanada, Legliz Katolik, wi, mete sou do nou. Gade, se Legliz Katolik ki fòme m, m konnen sa m ap di a trè byen. Se ansanm n ap ka konstwi yon nouvo sistèm kote ke konesans ak respè ap baz sosyete a. Se edikasyon k ap pèmèt sa. Mwen se Bichara Fils-Aimé e mwen kwè nan pouvwa pou nou chanje Ayiti a. Nou gen kouraj pou sa. Nou gen kapasite e ansanm, nou ka transfòme Ayiti. Lekòl, edikasyon se kle. Rete konekte sou antèn Tele Radio Zoom 94.7 FM Stereo pou plis emisyon. Demen n ap zoume sou espirityalite, se yon emisyon k ap vrèman bèl. M ap envite w branche 4 è 6 è. An ka ou ta gen match an ka de fòs majè, w ap rete 5 è 7 è pou n kapab avanse. Mwen kwè nan ou, mwen kwè ke w ap rete konekte. Mwen kwè ke w ap reveye konsyans ou pou w wè ke edikasyon an li menm li ale lwen, li se yon gwo bout toto pwoblèm. Nou se chanjman. Ann kòmanse renmen tèt nou, ann kòmanse renmen timoun yo, ann kòmanse renmen peyi nou, ann kòmanse rayi mechanste, epi n ap wè. Nou se batayè, nou se espwa edikasyon, timoun yo se lavni. Nou sou Radio Zoom, mwen kontan avèk nou anpil. Pa bliye chak jèn, chak jèn ki ta renmen aprann montaj videyo, Adobe Premiere Pro, si w ta renmen aprann metye sa, ou ta renmen aprann fotografi, ou ta renmen aprann graphic design, mwen disponib e dispoze pou mwen ede w. Ekri mwen aprè emisyon an sou 33 35 19 19, 33 35 19 19. Ou kapab ekri m sou WhatsApp. W ap sèlman bezwen 2500 goud, 500 dola ayisyen. Pa gen frè enskripsyon. W ap sèlman gen bezwen, w ap fè 5 jou avèk mwen pou aprann montaj videyo. M garanti w, aprè, w ap konprann ke ki kontribisyon ke m te pote nan edikasyon peyi m. Mèsi a Radyo Tele Zoom tou ki gen yon pwojè lekòl pwofesyonèl gratis pou jèn nan kominote a. Edikasyon se kle e Radyo Zoom rekonèt sa. M ap di mèsi a chak paran, chak pwofesè, chak elèv ki bay respè a pwofesè yo, chak paran ki toujou kenbe fèm pou fè pitit yo ale lekòl e viv edikasyon ke yo ta vle a, menm si bagay yo difisil. M ap tann nou tout demen, 4 è, 6 è, pou nou swiv yon bèl emisyon. Nou pral transande avèk linivè, nou pral fè yon bèl emisyon sur la spiritualité, paske n ap zoume sou tout bagay, sou tout bagay ki kapab dechennen jèn yo, sou tout bagay ki kapab dechennen Ayiti, pou n ale pi wo. Zoom, emisyon Zoom. Se te avè w Bichara Fils-Aimé. Babay tout moun, a la pwochèn.